Bonswa tout moun. Bon, mwen gen anpil zanmi ki te konn mande m pou m ba yo yon ti kout gita. Bon, mwen non sèlman pa t gen yon espas ki apwopriye pou sa, mwen pa t genyen osi tan pou m te fè sa. Men, mwen panse lafwa dènyè, youn nan zanmi m yo ki t ap pale, ki se kandida kounye a pou Florida, li te di kisa nou te ka fè pou timoun ann Ayiti sispann pran zam soti nan lari a al jwenn gang. Pandan l di sa, mwen di, bon, mwen menm yon bagay mwen te ka fè, se pataje talan m yo pou timoun yo jwenn yon bagay pou yo fè, pou yo dezaniye yo, jan moun yo konn di an, pou okipe tan yo. Alò m konnen se pa anpil timoun ann Ayiti k ap jwenn yon bout gita. Anpil fwa si paran an pran yon bout gita, l ap jwe, l ap fè bèl son, timoun nan ap vin kanpe, l ap gade, l ap enterese. Yon bon lè konsa, li gen dwa jwenn yon moun ki fè l kado yon gita. Angiz li sot nan lari an, al pran yon bout zam, li gen dwa fè yon gita, li dezaniye li, li retire fristrasyon epi sa ka anpeche l al rankontre jan de aktivite nan lari a ki ka mete l nan pwoblèm. Menm lè tou on nèg te nan gang ou dimwens on nèg ou te nan lari a ou pap fè anyen, ou gen dwa pran yon gita epi w gade sa n ap fè a epi ou pratike li epi sa ka anpeche w sot nan lari an al fè on dezòd tou. Li bon ni pou timoun ni pou granmoun. E mwen menm gita anpil fwa m pa jwe nan aktivite men se kòmsi se on sewòm li ye pou mwen. M te mèt santi m pa byen depi m rale on gita m ap fè de kout gita, li fè m santi m byen. Si m te gen yon kote nan tèt mwen pou m ale, m rale yon gita, m fè de kout gita, li fè m retounen chita lakay mwen, chache yon ti bagay pou m fè, oke. Kounye a, m pral montre nou kòman li fasil, paske anpil moun ki pran yon gita pou l jwe, premyè semèn nan, dezyèm semèn nan, l ap fè dwèt ou fè w mal. Epi si w pa jwenn yon ti fason ki fasil pou w aprann li, w ap dekouraje. Sa pase anpil. Bon, m genyen yon app sou telefòn mwen kote m te ka akòde gita, men m p ap fè l avèk app lan, m ap fè l san app. Ou dimwens, m gen yon lòt fason m te ka fè l tou, paske non sèlman app la m genyen pou sa, m gen yon kibòd ke m te ka itilize pou m pran son yo, men m p ap fè l konsa. Sèl bagay, si w gen yon kibòd, kote w wè l make E a, ou ka peze sou li, epi l ap ba w son ke w bezwen an. Son sa a, se sa ka rele mi an. Premye fil nan gita, bon nou gen yon gita 6 fil nan men nou la, e se li, fil ki pi gwo, ki pi gra a, se li ki fil mi an. Sa vle di si nou jwenn do, re, mi. Ok. So, li pa nan vrèman ton an. Sa, men si w jwenn yon piyano ki gen mi an, ok, se fasil. Apre w fin fè mi an, ou p ap bezwen lòt nòt yo. Sa w ap bezwen fè, w ap bezwen konte nan espas sa yo ki antre de ti bafè yo, nou rele bafè yo frèt. Men nan espas sa a ki antre de ti bafè yo, espas nimewo 1, espas nimewo 2, espas nimewo 3, espas nimewo 4, espas nimewo 5. Depi w fin gen mi an, ki se premyè fil lan, ou peze l nan espas nimewo 5. Li ba w ki son lòt fil ki se senkyèm fil la ta dwe ye. Ok, premyè fil la se fil ki pi gra, pi gwo an, se fil nimewo 6. Si w peze l nan kazye 5, kote w wè ti bouton sa, ki se 1, 2, 3, 4, 5, li ba w nòt ki dwe nan 5 lan, nan fil nimewo 5 lan. Kazye 5 ba w fil nimewo 5. Ok? Kounye a ou jwe fil nimewo 5 lan, ki se, ban m wè, fil sa, fil sa. Ou tande, li gen menm son. Si m jwe nimewo 5 sa, li gen menm son avèk nimewo 6 la. Ou tande? Kounye a, si m vle fil nimewo 4, m ap peze fil sa nan kazye 5 lan. Ok, fòk fil nimewo 4 la sone menm jan. Ou tande sa? Si l pa menm jan, m fè yon ti sere l. Wè, m fè yon ti sere l. Ok. Kounye a, si m bezwen fil nimewo 3, m ap peze fil nimewo 4 la nan kazye 5. Kounye a, li ban m fil nimewo 3. fil nimewo 2, m pran fil nimewo 3, m peze l. Non. Ok. Ou wè gon aksidan k pase la? Ok. Li pa menm bagay. Men, fil nimewo 3 a ki la, ou oblije fè yon ti bak nan kazye 4 pou w ka pran bon son an. Wè? Se sèl fil sa, fil nimewo 3 a, fò w fè yon ti bak nan kazye nimewo 4, nan espas nimewo 4, pou w ka jwenn son pa l la. Si w santi yo pa menm, ou fè yon ti sere l. Ok. Kounye a, m tounen nan kazye, oudimwens nan espas nimewo 5 ankò. Epi, ou tande, yo gen menm son. Ok. Ban m vire menm konsa. Sa se mi. Pou m jwenn la, m peze mi an nan espas nimewo 5. Li ban m la, ki se pwochen fil la. Epi fil la, m peze l nan nimewo 5, li ban m re. Fil re, m peze l nan nimewo 5, li ban m si. Fil si a, move gou, si, li si. Se sa k fè w retounen nan kazye espas nimewo 4. Pou si a, sa ki pa gen bon gou an, li pa ni sikre, li pa ni sale, li si. L ap ba w menm son avèk fil G. Sa se G. Se sòl. Fil sòl la, w ap peze l nan kazye 4. Ok. Lòt fil ki apre l la, se li ki si a. Sa nou ta rele B nan lang anglè a. Epi, lè w peze B nan kazye 5, li ba w mi. M ap konfonn bagay yo la. Ok. Ok, n ap retounen sou non yo.